Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Non pa m se Wilnick Michel. Jodi a, mwen pote tout detay pou nou sou Auxílio Emergencial. Avan nou menm nou rantre nan tout detay yo, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl Wilnick Michel la e osi chak grenn moun ki genyen pou l abòne ak ni moun ki poko abòne yo. Detay nou genyen sou Auxílio Emergencial la, ke anpil moun rete nan dout, yo toujou ap poze m yon pakèt kesyon ke yo pa konn egzakteman ki kote yo dwe kòmanse. Auxílio Emergencial la se yon èd leta brezilyen an kreye pou ede moun ki pa travay. E konsa tou, gen moun yo fè konnen ki pral remèt kòb Auxílio Emergencial la ki rete kòm yon prè. Auxílio Emergencial la se yon benefis ki pou ede yon moun ki pap travay, oubyen yon moun k ap travay nan yon empresa ki piti, ki pa twò gran, ki yo rele mikwo empresa, e genyen MEI, se yon ti konpayi tou ka gen yon sèl moun ap travay ladan l. Ki moun ki gen dwa avèk kòb sa a? Yon moun ki pap travay ki gen dwa kòb sa a, li gen pou l fè demann Auxílio Emergencial apati de mwa avril jiska mwa jiyè. Sa yon dat moun nan genyen ka fè demann la. Si jiska prezan gen moun ki nan analiz oubyen gen moun yo nye Auxílio Emergencial la li di li pa gen dwa pou jwenn li e moun sa a konnen egzakteman li pap travay, li gen sa l ka fè. Pou yon moun ki pap travay ki antre nan tout sa yo mande pou moun jwenn Auxílio Emergencial la, yo nye l, yo di w pa gen dwa a, ou prale nan Defensoria a, oubyen ou fè yon pwosesis pou w ka jwenn kòb sa a. Pa bliye kòb Auxílio Emergencial la, ki pou moun ki pap travay yo, se moun ki peye, se moun ki t ap travay ki toujou peye taks yo, ki toujou peye enpo. Sa se kòb pa w, ou pa gen pou pèdi l pou pyès moun. Yo pale tou pou moun ki gen pou remèt kòb an 2021 an. E gen yon pakèt moun k ap fè tèt cho ki toujou ap mande m tou, e afè remèt kòb Auxílio Emergencial la, ke leta te di se yon kòb ki gratis oubyen se yon kòb pou moun ki pap travay. E kounya, yo di kòb sa se te yon prè l te ye, moun ki te pran kòb sa gen pou l remèt kòb sa an 2021 an. Bagay yo pa konsa. Ase souvan, manke enfòmasyon konn fè n presipite. E nan menm kondisyon sa a tou, gen moun ki konn kouri al pran kòb depi yo tande y ap bay kòb san yo pa chache okenn enfòmasyon. Ki avantaj sa genyen e ki dezavantaj sa genyen pou yo? Premye, sa ke emèjènsa la, moun ki pa gen dwa jwenn yo, ki jwenn kòb sa ki pral gen pou remèt li, se yon moun k ap travay kanè siyen, e kòb sa tonbe otomatikman sou kont Caixa Poupança ou genyen an oubyen si w te gen yon katon Cidadão, kòb sa tonbe sou kont la. Kòb sa ou pran l, ou pral gen pou remèt kòb sa an 2021 an paske w ap travay, ou gen yon travay an tan plen, sa vle di ou gen yon travay kanè siyen e ou jwenn kòb sa ou pran l, ou pral gen pou remèt kòb sa. E lòt moun ankò ki pral gen pou remèt kòb sa a, se moun ki t ap travay nan ane k sot pase yo, ki gen yon salè anyèl ki rive nan 28 559 reais avèk 70 santim. On moun ki te pran kòb sa a, ou pral gen pou remèt li an 2021 an. Lòt plis bagay moun yo toujou di sou kòb sa a moun ki jwenn li ki pral remèt li a, yo twouve l se yon bagay ki pa jis. Paske si m peye enpo nan peyi a, m ap travay m peye enpo. Nan moman kriz sa a, se nòmal, majorite moun ap gen pwoblèm finansye. Si m te konn peye enpo, m pa twouve l nòmal pou m apral remèt kòb sa a. E pa se pa mwen sèlman, ni moun k ap travay kanè siyen yo. E pou moun k ap travay nan mikwo empresa yo, ki rete an fanmi lakay yo, ki pa gen dwa jwenn kòb sa a, ki kreye fason yo jwenn li, ke yo vin detekte se yon fwod. Si yon moun rete an fanmi, sa vle di gouvènman an di pou si w rete an fanmi, fanmi an gen yon salè pa mwa ki bay 3135 reais oubyen si l pase 3135 reais, moun sa yo pa gen aksè a Auxílio Emergencial la. Kisa moun sa yo menm yo fè ki ap viv an fanmi? Tankou si w gen yon kay ki gen 6 moun ladan l, k ap viv 6 moun ki se yon fanmi, valè kòb moun sa yo sipoze antre pa mwa a sipoze pi piti ke 3135 reais oubyen egal avèk 3135 reais pou gen aksè a Auxílio Emergencial sa. Kisa moun sa yo fè an ka salè yo gen an depase? Si kay la gen 6 moun, nan lè yo fè demand Auxílio Emergencial la, 4 moun, yo, lè yo mande renda familiar la ki se kantite kòb fanmi an rantre pou mwa a, kisa moun yo fè? Moun yo mete 3 moun, 4 moun, sa vle di lè yo fin fè sòm kòb 3, 4 moun sa yo resevwa, li vin pa bay 3135 reais la. Sa vin fè moun sa yo vin resevwa kòb la, yo vin idantifye ke se yon fwod ki pa ta sipoze rive. Dezyèmman, moun ki fè 28 559 reyal e 70 santim pou ane a, e ki jwenn kòb sa a, yo ou pral genyen pou remèt kòb sa a nan 2021 an. Men si yon moun p ap travay, ou pa gen okenn benefis w ap resevwa, e ou jwenn kòb sa a, ou pa gen pou fè tèt cho paske ou pa gen anyen a wè avèk moun ki pral resevwa kòb la. Jan nou wè m di la, se moun ki te resevwa kòb la k ap travay kanè siyen avèk yon moun pandan ane k sot pase yo ki te fè plis ke 28 559 reyal nan yon ane, se 2 gwoup moun sa yo ki pral genyen pou remèt kòb la. Apre sa, lòt moun ki p ap travay, ki pèdi djòb yo, yo pa gen okenn rapò avèk kòb sa. Gen yon nouvo saque FGTS ki vini, yon lòt nouvo retrè ke yon moun ka fè. Nouvo retrè sa a, l ap kòmanse apati de 15 jen sa a. E gen moun ki pa janm konnen tout enfòmasyon ki genyen sou li. Gen moun ki fè konnen se yon kòb gouvènman an pral bay. Gen moun ki toujou panse se yon lòt kòb èd. Tout sa ou dwe konnen, kòb sa se nouvo saque FGTS yo rele l saque emergencial, ki se yon nouvo retrè ke ou ka fè. Gouvènman an toujou libere sou menm kontèks ke kowonaviris la fè yon dega nan peyi a, ekonomi peyi a sanse bloke, li pa avanse. Gouvènman an imajine ke si tout moun k ap travay yo gen kòb nan caixa ki se yon kòb ki sere pou ou, pou lè yo revoke w, pou yo remèt ou pou nonb de tan w ap fè san travay la pou w ka peye kay, peye bil, peye tout afè w pou w ka fonksyone. Gouvènman an kreye yon fason li libere yon pati nan kòb sa a. Pati li libere nan kòb sa a, li se 1045 reais, men nan ane ki te sot pase yo tou, li te kreye menm èd sa a ki se te 600 reyal pou chak moun. Sa vle di sa se pou moun k ap travay. 600 reais li te mete pou moun k ap travay la, ki jan l te fonksyone? Ou ka saka l pa rapò avèk mwa ke ou te fèt la. Sa vle di moun sa ap resevwa 600 reais. Men, si ou genyen 2 kont, yon kont aktiv ak yon kont ki inaktiv, sa vle di kont inaktiv la se yon moun ki te nan yon travay ki mande konpayi a pou m soti ladan, sa vle di ou pa resevwa kòb sa ou te genyen an, kòb sa ou rete nan men leta. Avèk nouvo travay ke ou genyen, ke w ap travay kounya a, sa vle di ou gen yon kont nan nouvo travay sa a, sa a se yon kont aktiv. Sa vle di nan moman ki te sot pase yo nan ane pase a, yon moun te ka jwenn omwen 1000 reyal paske ou gen yon premye kont ki inaktiv ke ou te pidi nan yon travay, ou te sot nan travay la ke ou pa t jwenn kòb ou. Kòb sa te rete la, ou te gen afè 6, 5 a 600 reyal pou te pran sou li, plis kont aktiv la. Nan nouvo saque sa a toujou, li toujou menm jan. Ou gen 2 kont, Premye kont la w ap ka pran yon kantite sou li, dezyèm kont la tou, w ap ka pran yon kantite sou li, men li pa ka pase 1045 reais. Ki dezavantaj ki genyen avèk chak grenn moun ki pran kòb sa a? Lè w fè saque FGTS la, fòk w mande enfòmasyon anvan w fè l. Kisa ki vini kòm avantaj? Si ou nan yon konpayi w ap travay, ou pran kòb FGTS sa a, si konpayi a revoke w, Sa vle di, w ap toujou gen aksè avèk yon multa ki se yon valè ke konpayi a peye sou valè kòb li revoke w la. Sa vle di w ap ka resevwa kòb sa a. Men kòb pa w, pèsonèlman konpayi a diskont ou a, l ap rete nan men leta. Pou w ta jwenn kòb sa a, fòk ou ta fè 3 zan san w pa travay kanè siyen pou w ta jwenn kòb sa a. Sinon, chak ane w ap ka pran yon pousantaj nan kòb sa a, kantite kòb leta libere chak ane yo, pou jiskaske w fin avèk kont sa a. Imedyatman, ke ou revoke, kont sa w te gen ou te gentan pran kòb sou li a, ou jwenn yon pousantaj ladann nan, kont sa vin pase kòm yon kont inaktif. W ap ka sèlman itilize kòb sa a pa ane ou pran yon moso, chak ane ou pran yon moso, chak ane ou pran yon moso pou jiskaske w fin avè l. Kisa m swete ki m wè ki pi bon? On moun, si w pa gen twòp nesesite, lè leta libere kòb la, chache konn enfòmasyon, oubyen si w pa gen twòp nesesite, pa manyen kòb sa a. Kòb sa a li gen plis dezavantaj olye l gen avantaj. Imajine w, W ap travay nan yon konpayi, ou gen dizan nan yon konpayi. Pou pi piti, ann di si w ap travay nan yon bon konpayi, pou pi piti, sou kòb FGTS ou an ka, si w ta revoke, ou ka fè 10 a 12, a 12 mil reais oubyen 15 a 20 mil reais. Sa vle di, imajine, 15 a 20 mil reais sa a, ou gen 60 pousan ladan l k ap se kòb pa w. 40 pousan an ap rete pou leta. Si w fè 20 mil reais, ou mèt kwè ke gen 12 mil reais ki se kòb pa w. 8 mil reais la se 40 pousan ke konpayi a gen pou l peye sou sa l diskont ou a. Ou menm ki te ki boure men w nan 140 nan 1045 reais sa leta bay la, imedyatman konpayi a revoke w, tout 12 mil reais sa ou genyen sou kont ou a, l ap rete sou kont bank sou kont bank la ke w p ap ka pran. Sa vle di w ap ka pran sèl 40 pousan an k ap se 8 mil reais la w ap ka pran pou fonksyone. Sa vle di rès 12 mil reais sa pou w jwenn li, W ap oblije fè 3 zan san w pa travay pou rejwenn kòb sa. Èske ou menm w ap gen kouraj pou rete, pou fè 3 zan san travay, fòk ou peye kay, fòk ou peye bil, fòk ou peye manje, fòk ou peye tout bagay, fòk ou ede yon ti frè, fòk ou ede yon zanmi, fòk ou ede yon ti sè. Se yon bagay ki vrèman difisil. Ase souvan, Ayisyen parèy mwen yo pa bezwen konn okenn enfòmasyon, imedyatman yo tande yon blan oubyen yon lòt Ayisyen parèy yo di gouvènman an libere yon kòb, ou ka pran, yo annik desann ale nan bank la al pran kòb la. E annapre, lè y ap bay tout enfòmasyon ki genyen sou kòb sa yon moun pran an, yo vin twouve se yon bagay ki pa jis, se kòmsi se yon vòl ke yo fè avè yo. Men, san yo pa chache konnen, avan ke yo pran kòb la, yo mete tout règ ki genyen sou kòb la. Tout avantaj ki genyen e tout dezavantaj ki genyen. Si ou wè ke dezavantaj yo p ap bon pou ou, ke ou p ap ka tann sa yo bay la, ou pa manyen kòb moun yo. Si ou santi dezavantaj la pa twò deranje ou, ke ou nan nesesite a, ou pran kòb la. Paske, kòb on moun se yon bagay ki vrèman, ke w ap vrèman bezwen l imedyatman ou soti nan yon travay. Paske lè w pèdi yon travay nan yon peyi, ou pa konn kilè w ap jwenn travay ankò. E se kòb sa a ki pral itil ou pandan yon bon peryòd. Tankou mwen menm, pa rapò a plizyè repriz ke mwen m pèdi travay, m fè prè de 11 mwa san m pa travay, 10 mwa san travay, pandan 3 fwa ke m pèdi travay yo, m fè nan tan sa yo san m pa jwenn travay. Si se pa kòb ke revokasyon oubyen kòb FGTS mwen m genyen ki pou la, ki pou ban m sèvis pandan yon peryòd de tan sa yo, imajine kisa ou pral fè. E kòb sa ke si w revoke ou p ap ka pran an, kiyès moun k ap ka jwenn kòb sa? Se sèl si ou gen yon maladi ki grav, sa vle di si w gen yon maladi ki grav, nan règ yo mete yo, si moun nan gen yon maladi ki grav, l ap ka pran kòb sa. Si yon moun tou, li se pansyonis, oubyen yon moun ki apozentad, tankou yon moun ki p ap travay ankò, k ap resevwa yon pansyon, l ap ka pran kòb sa. Oubyen, se yon moun k ap achte yon kay pou rete, kòb sa w ap gen aksè pou pran l. Men si se pa sa, ou mèt kriye, ou mèt fè de je w plen dlo, ou mèt al nan bank la chak jou, y ap annik parèt, y ap annik rale sistèm nan ap di w men ni. Men kisa ou te mete sou sistèm nan kòm enfòmasyon anvan ke ou te pran kòb la. E si w t ale, ou al pran kòb la ou pa t mande enfòmasyon oubyen se te yon zanmi w ki t al pran l, ou t al pran l tou. Lè sa w pa t lage chay yo sou do zanmi an. Men, pa bliye, ou menm ou deja dwe konnen tout enfòmasyon ke w ap bezwen pou fè yon bagay. Ou pa ka annik sèlman tande sa yon moun di san w pa jwenn okenn enfòmasyon pou gade pou wè èske sa l di a se verite, èske ou menm ou pa gen yon pri ou pral peye. E kwè m souple, nenpòt gouvènman, nenpòt ki libere yon lajan nenpòt kote oubyen nenpòt peyi, fò w chache konn enfòmasyon yo anvan w pran kòb la paske menm si li gon avantaj l ap gon dezavantaj. E ase souvan, dezavantaj yo toujou pi di ke avantaj yo. Kwè m souple, kòb sa a libere, 600 real libere, tout moun kontan pou y al pran l. Tout moun desann, bank yo plen moun, lè w parèt nan bank la, w wè bank yo chaje ak moun ap debòde, yo pral dè 600 real ke gouvènman bay pou anivèsè. Pandansetan, 600 real la te libere pou yon kòb FGTS pou yon moun ki te bezwen fè anivèsè li pa t gen kòb, bagay yo pa t tèlman twò byen pa rapò avèk kriz ki t ap pase nan peyi a. 1045 reais la toujou se toujou menm bagay la, se toujou menm règ yo ki gen sou li. Si ou menm ou te gentan pran 600 reais la deja, bon, m ka konseye w, ou ka toujou pran 1045 reais la paske ou te gentan pran 600. Men si w pa t ko pran 600 reais la, 1045 reais la se toujou menm règ la ki vin sou li. Li t ap ankò pi mye si w pa pran l. Si w gen nesesite, ou gen yon Ayisyen ki kote w la, ki ka prete w 1000 reais, ki ka prete w 2000 reais, oubyen ki ka prete w 1500 reais, w ap ba li l sou yon mwa oubyen sou 2 mwa, li t ap toujou pi enpòtan olye w pran kòb sa. Paske lè w pran kòb sa, ou mete de pye w nan yon sèl grenn soulye. Ou antre nan yon pyèj ke ou pa gen lòt mwayen pou sòti ladan l, se ret tann nonb de tan sa. Li se yon bagay ki pa nòmal. Li se yon bagay ki vrèman di. Alò, se sa nou te gen kòm enfòmasyon. Si gen nouvo bagay ki vini oubyen nouvo règ ki genyen sou sake, saka FGTS sa a, nouvo sake sa a, n ap pote l pou ou. E sou Auxílio Emergencial la tou, si w gen yon nouvo enfòmasyon ki soti sou li, m ap pote l pou ou. Men, se toujou enfòmasyon sa yo ke m bay la, se yo menm ki genyen sou Auxílio Emergencial la. Pa gen lòt bagay sou li ankò, pa gen moun k ap fè tèt cho pou moun ki pral resevwa kòb oubyen moun ki pral peye kòb, moun k ap gen pwoblèm. Lòt bagay ki genyen tou, Leta di ap genyen 2 lòt parcela pou moun ki t ap resevwa Auxílio Emergencial la, gen lòt bon nouvèl pou nou. Sa vle di, ou menm ki te gentan konnen w ap resevwa 3 parcela avèk 600 real, sa vle di, olye de 3, li vin 5. Leta mete 2 lòt parcela sou li. Nan 2 lòt parcela li mete yo a, yo pa pa 600 reais ankò. Katriyèm parcela a, li pwobab pou se 300 reais, e senkyèm parcela a, li pwobab pou 300 reais ankò. E, gen yon depite ki fè konnen, tout tan gen maladi, tout tan gen kowona, Auxílio Emergencial la p ap koupe. Sa vle di se toujou yon bon nouvèl pou yon moun ki p ap travay nan moman sa a, paske ou konnen nan moman sa a pa gen pyès k ap travay k ap pran moun. Ay tout moun rete lakay ou, petèt ou gen 1 an, 2 zan, 3 zan ou pa t ap travay, ou nan yon moman kote ou pa ka soti al dèyè travay, kote ki ta pou ba w travay la lè w parèt ladan l, menm kite yo pa kite w antre paske yo di w non, non, moun pa antre. Yo gen yon sèvis espesifik ke yo bay nan moman an. Menm yon moun ki p ap travay pou ouvri Ségou l ki se yon dwa ke ou genyen, se yon bagay ki vrèman difisil, yo mande pou pase pa entènèt. Pou w ta bon sou yo, fòk ou ta oblije di yo ke ou pa pale pòtigè, ou pa ka fè tout demach yo, se sa k ta pou fè yo ba w antre. Nan moman an, nou konnen kisa tout planèt sa ap pase, nou nan yon moman ki difisil, nan yon sitiyasyon ki vrèman kritik. Nou gen yon sèl bagay nou ka fè ki pou pwoteje n kont kowonaviris sa a, se evite foul, pa gen klèb, pa gen pisin, e itilize alkòl avèk jèl chak ou soti oubyen chak ou sot itilize transpò piblik, e benyen tou chak ou soti nan lari ou antre. Se youn nan fason ke ou ka eseye pwoteje tèt ou kont kowonaviris sa a, paske pa gen okenn medikaman ki soti jiskaprezan. Malgre tout non medikaman k ap site sou entènèt oubyen sou chèn televizyon, pa gen youn ki syantifik apwouve, nou toujou nan menm bagay yo, se lave men, benyen, itilize alkòl avèk jèl, itilize mas chak fwa n ap pran lari. Pa gen bo, moun ki renmen bo yo pa gen bo, oubyen akolad avèk zanmi, oubyen bay lamen an, bagay sa yo pa egziste pou moman an. Non sèlman pou moman an, pou tout rès ane 2020 an, n ap sèlman tann 2021 an pou nou wè kòman sa ap vini e pou nou kòmanse avèk kèk nouvo pwojè. E konsa tou gen anpil moun ki pèdi anpil pwojè ki te genyen sou pye. Lòt pi gwo pwojè ki gen nan moman an la a, se gade sa k gen sou entènèt la, kisa w ka aprann fè nan 2021 an pou aplike yo ki pou fè w gen lajan. N ap rankontre nan lòt videyo.